Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Malgre sitiyasyon k ap pase an Repiblik Dominiken an, sa vin lakoz kè nou pa ka kontan. Men jodi a mwen vin pou m kapab anonse nou yon movèz nouvèl. Jan mwen te toujou di nou, depi yon bagay fèk tonbe sou sitiyasyon k ap pase an Repiblik Dominiken an, mwen toujou la pou m kapab enfòme nou de sa k ap pase yo. Nouvèl ke mwen genyen pou nou jodi a, gen 2 Ayisyen, pandan imigrasyon ap kouri dèyè yo, yo arive vòltije machin nan pou yo wè si ya sove tèt yo, men malerezman, Ayisyen sa yo sot tonbe, yo mal tonbe, yo mouri. Mwen kwè ke se yon bon nouvèl ki ap choke nou anpil sou kantite Ayisyen yo kòmanse ap depòte. E dezyèm nouvèl mwen vle ba nou ankò, gen yon dekrè Repiblik Dominiken genyen ki fèk soti la. Li pa gen twòp anpil tan depi l sòti. Kote ke yo anonse tout moun yo arive depòte nan moman la a, moun sa yo, yo kapab gen yon viza nan men yo, yo kapab gen yon paspò nan men yo, men yo p ap janm ka genyen yon viza dominiken, paske yo konsidere se depòte yo depòte yo pou bagay ki pa bon. Yo gen dwa mete tout bagay sou do w, malgre ke ou menm ou pa konnen. Bagay yo grav pou nou. Antouka, mwen p ap rete twòp ansanm avèk nou. Mwen gen plizyè bagay m ap eseye enfòme pou nou pou m kapab pote ba nou. Se sa k fè, mwen toujou di nou, abòne ansanm avèk chanèl sa. Pa ezite abòne ansanm avèk li. Malerezman, mwen kwè ke gen bon nouvèl ki ap vini toujou dèyè. Paske chak moman sa yo, tout bagay yo toujou cho, men apre yon nonb de tan, tout bagay vin sou nòmal yo. Gen bagay ki pral fèt, e gen bagay ki gentan pale deja. Pa bliye abòne, pou lè ke mesaj sa yo rive, ou menm pou w konnen kisa pou fè. Demen si Dye vle, m ap vini avèk yon nouvo videyo. Babay.